manman an. Hello YouTube. Kijan nou ye timoun, welcome back sou channel la pou yon nouvo video. Ay timoun Zi vini! Right baby? Yes mama. Zi vini, ok. Zi la kounya la. M konnen m fè 2 semèn m pa poste. And then m te fèk move. And then mwen te konsa m pa poste sou nou timoun. Men rezon ki fè m pa poste. M pral di nou rezon ki fè m pa poste kounya la. Men avan tou, si se premye fwa w ap gade video m, pa bliye abòne sou channel la, pa bliye ban m yon thumbs up, and then pa bliye. I don't know anything you're saying. I said don't forget to follow and subscribe and this and that and everything. Wi. Wi, jan Zizi di w la, wi. So, timoun, rezon ki fè m pa poste pandan 2 semèn sa yo, se paske tout moun Indiana, tout medam, bèl medam mwen yo, bèl fan mwen yo ki Indiana, yo vin fè zong yo. Timoun yo, timoun yo anvayi m. Gade, m konn di m ap fè vlog, lè konsa m kòmanse, gen ti vlog m kòmanse fè, m pa fini yo. And gen de pafwa m bliye tou, gen de pafwa m leve twò ta paske m te gen pwoblèm pou m te kòmsi manage schedule lan. Paske n konnen Texas se te 2 zè tan nou, 2 zè tan, tankou lè 6 è bò, lè 6 è bò isit lan li 4 è Texas. So li te vin kòmsi ban m yon pwoblèm pou m te ka manage schedule bò isit lan. Lè m konnen m ap leve a 8 è di maten, m leve a 10 è di maten. Èske n konprann sa m di nou an? So li te vin yon ti jan vrèman difisil pou mwen. And then, pou m byen di nou, m pa twò rayi bò isit lan. Lè fini, nou menm sou YouTube, moun ki follow m sou YouTube yo ki rete bò isit lan, men gen anpil Ayisyen bò isit lan, timoun, timoun yo ban m anpil love, like, ou konn tande love, like, lè m te rete Texas, m pa t gen kòmsi m pa t ka jwenn manje ayisyen, w ap wè m jwenn manje ayisyen la, m jwenn ti store ayisyen la, like, Benny, don't do that. Li ban m. I'm agreeing to what you're saying. Zia, zia, no, no. Oh. I have to talk to my people. Kounya la, timoun, sa vin kòmsi mete yon ti, I feel good, you know, like, I feel good. 'Cause, huh? I feel bon. I feel bon, jan Zi di la, I feel bon. Paske m jwenn Ayisyen, timoun, m gade, m ka pale ti kreyòl mwen, li ap pral leve nan lòt antouraj, kote ke l ap kapab pale lang li, ou wè sa m di w lan, epi, jan m di nou an, m jwenn customer, m byen kontan ke m jwenn anpil customer ayisyen kote ke m kapab, m fin aprann ti pwofesyon m pou m fè l pou moun pa m, paske, e men blan sèlman m te konn ap fè. So, m vin santi mwen pi happy, konvèsasyon yo, on ti jan pi bèl, ou wè sa m di w lan, nou griyen dan. Ah, timoun yo ban blag, m pa ba nou manti, moun ban blag, m renmen nou, wi timoun, m renmen nou tout bon, like, tout bon. Ou wè tout fanatik mwen yo ki konte m ki vin fè zong lakay mwen, bon moman m pase ansanm avèk yo, bon moman. Ou wè sa m di w lan? So, pou moman la, nou prale nan Walmart, nou prale nan Walmart. Zi, kilè Zi vini? Zi vini 2 jou. You came 2 days ago, right? Mm-hmm. 2 days. Zi vini 2 jou de sla. Li vini vè minwi. M te mwen menm ki fin di m pral fè ti vlog pou nou. Oh, oh, dòmi al avè m, timoun. M pran jounen ap travay. What? The ducks. The ducks, huh? M pran jounen ap travay. Apre sa, dòmi vin al avè m. M pa t fè ti vlog lan pou nou bagay sa yo. Oh, misye te kontan wè m. M te kontan wè l tou. Like, ooh, l'amour. L'amour, love is in the air. L'amour, timoun, l'amour, m pa ba w manti. So, nou te apply pou menm travay nan FedEx lan. So, pou m byen di nou, m jwenn travay nan FedEx lan, wi. Look, yo gentan ban m badge mwen. M te sipoze kòmanse travay depi jedi. So, m te vin jwenn yon travay, m vin jwenn schedule lendi pou jedi. But, m pa t kòmanse, m pa kòmanse jedi an, non. Sa k fè sa? Paske m fin pale nan telefòn ansanm avèk dam nan, m di dam nan konsa ke, poutèt li a, m ap pran schedule aprèmidi, m ap prè de 4 è a minwi. Kounye a lè m rive anndan, yo fè m konnen 4 è a minui an pa available ankò. Se 11 è pou 9 è di maten, 11 è pou 4 è di maten. Se jan de schedule sa yo, tèt anba sa yo gen. So, Zi di m konsa, ale, kòmanse fè premye semèn nan. Jodi an la, li met kò l deyò la, l al chache yon travay, timoun yo gentan ba l yon travay, demen se l ap kòmanse travay lan. Lè m di nou bò isit lan bon an, lè m di nou bò isit lan bon an, timoun, like, menm kote w ale an, menm kote w ale an nan agency an, yo pran w, and then ou gen chans pou rete nan travay lan. And then m tande tou gen yon pakèt moun, kòmsi moun ki vini soti Chili yo, moun ki pa gen papye yo, yo vin bò isit lan, yo fè ti degaje yo, which is a good thing. Paske bò isit la tèlman gen travay, gen lè y ap bay moun travay, like, pasi pala. Ou wè sa m di w lan, pasi pala. Epi se pa kòmsi se yon kote ki, mwen, gen moun ki panse li andeyò, men m pa wè l sanble andeyò, ou jwenn tout bagay. Mwen menm m wè tout sa m te konn jwenn Miami yo, m jwenn tout la. San manti non, m jwenn tout la nèt. Ou konprann? Li gen dwa kòmsi pa gen twòp plezi ke sa, men, we're going to choose carnival. Li gen dwa pa gen twòp plezi ke sa, men kòmsi mwen wè ke atis ayisyen yo toujou vin bò isit lan. Dènyè m t ap fè zong yon ti dam ki te pral nan yon bal. Ou wè sa m di nou, like, it's crazy, it's crazy. So, jan m di nou an, yo ban m yon vye schedule timoun pou travay lan. M pa konnen si m ap rete nan travay lan pou yon pakèt tan. Se te yon bèl opòtinite l te ye. But m ap kòmanse nan semèn sa. Rezon ki fè m di w se yon bèl opòtinite paske moun yo peye byen nan FedEx lan. And then, si w bon, y ap kenbe w apre 90 days, which is a good thing. Mwen, m se yon moun ki travay di, se yon good worker m ye, yo t ap toujou kenbe m. M poko janm rive nan travay pou yo pa kenbe m. Sa k vin rive schedule lan pa bon mwen. Se jan l pa bon mwen poutèt li a. So, no matter what, si kòmsi manman m al travay bonè nan maten, matant m al travay bonè nan maten, and then Zi, m pa konn ki schedule Zi. Bon, li jwenn yon schedule 3 zè de lapremidi pou minui la, nan yon travay li fèk jwenn, but l ap still ale nan travay FedEx la, paske travay FedEx la peye yon bon ti kòb. L ap still ale nan travay FedEx la, but m pa konn èske schedule yo pral ba li. So, sa vin fè ke nan up to 100%, se mwen menm k ap oblije chanje travay. Ou konprann sa m di w lan? See that lady, she could have gone through the back. Why she got to go through the front? I just had to say that, bro. Zi ap fache sou moun k ap travèse devan machin yo, lè w pase devan Walmart, moun yo fè kòmsi yo pa wè si se machin k ap vini pou ka frape yo, wi. Kounye a la, timoun, se mwen menm k ap oblije, like, but zong nan se yon bon ti biznis li ye, zong nan se yon bon ti biznis bò isit lan. M di nou, m konn travay, like, tout jounen ansanm avèk nou menm, timoun ki vini fè zong ansanm avèk mwen. But, se, m poko gen anpil moun ki konnen m, so sa vle di pou moman la m oblije chache yon ti travay, you get what I'm saying? M ta byen renmen fè zong nan nèt. M konnen gen anpil nan nou k pral di poukisa m pa fè zong nan, like, a 100%. M ta byen renmen fè zong nan a 100%, but pou moman fò m kòmanse fè ti pwomosyon lè m konnen. Babe! Why you looking at me like that? I like how you talk. Oh, whatever. Gade ki jan nèg la ap gade m. What? I love you too. Wi, timoun. Lè m fin kòmsi, like, si m konnen m gon bon 100 customer oubyen m gade m gen ti kle nan cheve m. Si m konnen m gon bon 100 customer oubyen m gon bon 200 customer, ou 150 customer, m konnen m ap chita, se sa sèlman. Epi m kòmanse fè cheve tou. Si nou follow m sou TikTok, nou follow m sou Instagram, n ap konnen ke m fè cheve tou. So, kounye a la, kisa m vin fè? M ap kòmanse travay aswè an. M ap kòmanse travay aswè an. M pral pran shift minui pou 9 è di maten. M poko konnen non. M gen dwa al aswè epi demen se m di m pap travay ankò. M tou bay vag mwen menm. Kote m kapab? M pa kapab fè bagay sa yo, pitit. Kounye a la, timoun, m prale, m pral chache yon shoes la, like, ou konnen yo mande pou mete soulye kòmsi ki protective. How do you call these shoes? How do you call these shoes? The steel toe shoes? Work shoes? Work shoes, like, bagay steel toe. Protective, something like that. Yon bagay konsa m sonje ki te nan papye an pou ka al travay. So, se li m ap vin pran la, ann al ansanm avèk, ann al tou fè ti vlog la ansanm avè m, timoun, let's go. M poko vin la, e nan linèt m vini. Jan m renmen linèt. Jan m renmen linèt. Soulye m vin chache, wi, men m tonbe nan linèt. Gade bouda Lia. Lia. Ew. Gross. Huh? No. Who you putting in trash? Nobody. What? M jwenn yon soulye, timoun. Bagay yo gwo, yo gwo fanm. Damn. fè exercise tou lè pye m. M al fè nan vye bagay sa. Babe, it looks like I'm gonna be working in the boat. Well, no, you're dealing with heavy stuff. You need shoes like that because if it falls on your foot, you could break your feet. Timoun gade. Do you like it? How much is that? How much is it? $64.98. Oh my God. Ok, timoun, m achte bagay sa. M achte sa. Èske nou wè, on job m pa menm, on job m pa menm ret ladan menm, konbyen kòb m vin achte soulye pou li? I mean, hopefully m ret nan job sa, hopefully m chanje schedule la mwen, 'cause like, look at this. Look at this. Soulye m achte pou li. See your shoes? Feel so pretty. What, is it the frozen one? Yeah. Frozen. Yeah. He said, "Feel so pretty." Can you? It's 'cause, dude, like, her feet is growing so fast, you know? All the shoes that I bought for her, oh my God, this is what's good for Leah, baby. Let me see. Ow. Hold on. It's patona. Patona, mama. No, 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 wait, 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 hold on. You don't wanna put it no more? Es una patota, mamá. Let me see. Babe, touch. Patota. You got a big feet now. So, eh? She's like, yeah, big feet now. So, eh? Mwen konn achte nimewo 7 ansanm avèk 6 pou li a. Gade, sa se nimewo 8, men bagay la bon pou li a, li rete yon ti bagay devan. M toujou kòmsi achte yo pi gwo pou li paske li grandi vit epi, oh my God. It's good? You sure? Ban m manyen devan. Ou pa santi dwèt ou? Ou renmen? Yeah. Enben achte l, mete li nan bwat la, ann ale. I like it, it's pretty on you. Okay. Zabdiel, you don't want anything? I'm paying. What? Uh-huh. You got money? Yeah? You got money? Yes, I got money. James, m ap li ba yo, y ap James, ou payday loan, ou up to 666 dola. Bebe, say 670. No, wait. 660 dola, m di 670. 60, 600, no. 660 dola. 660 dola. Yes. Whoa. Whoa. Smells good in here. Okay, Jaja. You don't have clothes. I barely have any clothes. Hey, come here. Come here. Why you so addicted to candy? Yeah. I need t-shirt. No, he's just passing by. Ok, timoun, vin di m si li a pa an whole mood li ye, gade l. Gade l nan store. Give me hungry face. Angry, ah. Angry face. Angry face. Angry face. Li vini la, li mete bagay nan pye l, li mete bagay nan je l. Mesye sa fè mizik nan lari a. Li fè m sonje New Orleans. Ok, timoun, nou monte machin nan la. Nou fin depanse yon pakèt lajan ansanm avèk timoun sa yo. Nou mennen yo al shopping. I love you. Di fache sou mwen paske m ap fawouche l. Ooh, I said I'm playing with you and you mad at me. You want love? Love? You want love? Come here. So, kounye a timoun ap tounen lakay nou. Pa bliye follow m sou Instagram. And then, pa bliye vin fè zong ou. And then, m ap ban nou update si mwen nan travay la oubyen si m pa nan travay la, timoun. Mwen renmen nou anpil. Mèsi paske nou follow m. M ap wè nou ankò nan nouvo video.